5 oktòb. Nou la depi 25 oktòb. Men gen moun nan zòn nan kòmsi nou te nan zòn nan, men kòman n te ye nan zòn nan. Nou stil poze, gen polisye ki te toujou nan zòn nan. Men nou te bay zòn nan limit li kòmsi pou moun yo pa fistre te vin wè manch long nan men nou. Sa vle di gen kèk nèg nou yo konnen nan zòn nan, gen moun ki vin pantan sou nèg yo, kòmsi pou moun yo pa vin fistre nan zòn nan, kòmsi pou yo di yo wè nèg a zam. Nou chwazi livre tèt nou. Nou chwazi fè moun wè nou nan zòn nan, tankou pale a moun yo pou yo eseye konprann, men poukisa nou vin nan zòn nan. Èske ou dakò ansanm avè m? Tankou pou moun yo pa gen kè sote, e sa k fè nou vin fè moun yo konnen nou nan zòn nan. Tankou polisye sa yo, m pral ba w lè premye novanm, sa pral pase bò dlo a. Lè nou vini, bakòp yo vini, yo kanpe sou opren an. Nou wè bakòp yo. M rele tout nèg yo. E m rele lòt responsab tou ki nan baz la tou. N ap pale a nèg yo, nou di mesye, nou gentan konnen lapolis nan e dwa l pou l fè sikilasyon l. Lapolis pa anmède nou, nou p ap anmède nèg yo. Sa ka rive nèg yo kanpe sou opren an, yo pa pete yon katouch. Si m di nèg yo pete yon katouch, ou mèt konnen e manti m ap ba w. Nèg yo pa pete yon katouch. Gen bakòp ki ap moute, ki ap desann, k ap moute, k ap desann. Nou pa may. E nèg mwen yo chita tou, gen nèg polisye tou, de seri polisye, sa k dwat yo m mèt di. Ki wè nèg yo chita devan pak kabrit lan, gen nèg ki te tout anba Imakile, m fè nèg yo moute. Kite Imakile kòmsi pou biznis Imakile yo ka mache. Tout nan de, m fè nèg yo rekile pi dèyè toujou pou moun pa vin wè zam nan men nèg yo pou yo pa fistre. Bakòp Zoeke, de bakòp Zoeke sa w mèt di yo gang ki te lagenn, ki te ladann pa t gen polisye ladann pou mwen menm. Nèg yo vin met pye yo atè. Gon polisye k tire sou nèg yo. Li fin tire sou nèg yo, li fè nèg yo zonz. Nou pa janm di anyen toujou. Yo vin fè yon kòmsi y ap fè yon tantativ pou yo vin. Dèske yo wè yo tire pa gen replik. Yo panse pa gen nèg a zam. Kounye a misye vin met pye l atè, kounye a l vin fè yon pwogrese pou l ap vin sou nou, nou gen zam nan men nou. Nou pa ka ba yon nèg vin pran nou a men nou, pandan nou gen zam nan men nou. Nou ouvè katouch a nèg yo, yo kouri kite bakòp la. Gen polisye k pran bal. Gen polisye menm ki kouri kite nèg yo. Yon fòs legal mesye. Nou te fèmen nan akademi. M pa kwè si n ap goumen. E pa teknik m ap ba nou non men m oblije di l paske m wè nou moutre l. Si n s on fòs legal, n ap goumen ak bandi, m plis kwè nou ap fèmen nan yon akademi pou n aprann. Si yon polisye pran bal, m pa kwè e moutre yo moutre nou pou n kouri kite yon polisye non. Yon akademi, mwen m wè bandi plis gen taktik goumen ke yon polisye. Ou wè bandi lè l ap goumen, si nou pran yon bal la n tonbe, pa panse n ap kouri kite l non. N ap fèmen, n ap fè kouvèti pou li. Si se pou n repliye, n repliye. Si se pou n avanse, n avanse. Nou kouri kite polisye a. Atout nou wè polisye a pran bal, nou wè l ap trennen atè a, n pa fin tiye l. Nou pran l nan lapolisye a. Men anojou la, nou poko janm ba yon gwo misyon. Yon polisye poko janm moute yon radyo pou l ap esplike w istwa polisye a, men kijan l mouri, men kijan l pa mouri. Sèlman y ap fè konfli, y ap di e nou menm ki pran polisye a, nou touye l. Pale byen mesye, bay kijan polisye a pase. Di e nou menm ki pran polisye a, nou fin touye l, nou pran zam polisye a, nou voye, nou bezwen kreye baz pa nou ankò. Pa di e nou menm ki pran zam polisye, nou menm ki touye polisye. Bay verite a byen mesye. Si kò polisye a te nan men n, nou ta fè yon videyo kanmenm pou n moutre lemond li. Si zam nan te nan men n tou, bandi se yon bèt ki tizyè zam anpil. Li t ap fè yon ti djòlè kanmenm. Menm ke nou youn, menm ke pa mwen, menm pa yon lòt, men t ap gon youn nan nèg nou yo kanmenm ki t ap fè yon ti videyo kanmenm, montre yon moun kanmenm. Verite pa konn kache, mesye. Bay verite a. Depi w ap goumen avèk advèsè a, pa bliye agriman l ap met sou ou an. Li p ap janm met yon agriman ki pa sanble w. Ou wè lè y ap fè yon vès pou yon moun, yo fè vès la byen chita sou ou. E menm jan tou lè y ap bay agriman, y ap toujou bay agriman, y ap toujou di w, o nou vin nan zòn nan, e pou n gen kontwòl sesi, e pou n gen kontwòl si lòt bò. Pa okipe moun. E m di l tou, e m ap redi l, e m gen kran tou pou m di l. Si nèg sa yo pa t nèg zòn nan, biznis te sou kontwòl nèg yo. Nou menm, nou nan zòn nan tou. Nou pa chwazi fè zak. Si yon biznis voye yon kòb ba nou, nou gen dwa pou n pran l wi. Èske w dakò ansanm avè m? Paske si nèg yo pa t nèg zòn nan yo menm, yo te yon fòs legal yo te konn ap fè l. Nou menm tou, nou p ap chwazi mande yon biznis, men pa bliye gen biznis ki ka chwazi voye yon kòb ba nou. Yo vle pale de wout nasyonal lan, kòmsi pou nou fè resèt, bagay sa yo. Ban m ba w, y ap toujou di l, e men nan sans sa m ap di w, y ap toujou di l. Agriman y ap toujou mete l, paske pou yo moutre lemond e nou k pa bon. Y ap toujou, ok, nèg sa yo k ap goumen avè nou. Nèg sa yo pa nèg Mayani, poukisa y ap goumen avè nou? Dèske yo gen yon enterè Mayani. Si yo pa t gen yon enterè Mayani, poukisa y ap goumen avè nou? Bon mwen menm, m pral moutre nou yon senp verite. Sa k fè m pa al dèyè enstale baz Ti Sous Kafou? Paske m pa gen enterè m Kafou. Se enterè m e Mayani li ye. E nòmal pou m kanpe pou m goumen pou Mayani. Si nèg sa yo pa t gen yon enterè nan Mayani, sa k ta fè jounen jodi a nèg sa yo t ap voye kout bal ansanm avè m? Èske w dakò ansanm avè m? Paske moun goumen pou enterè menn. Moun pa goumen, si moun pa t gon enterè yon kote, li p ap janm goumen pou kote a. Paske l gon enterè l kote m gen kay mwen la, e la m grandi, e la m fèt. Èske m ka pa goumen pou li? Polisye sa yo k vin nan zòn nan ap fè moun abi. Tout biznis ki gen nan zòn nan ap pede voye mande yo kòb. E sa k enterè nèg yo wi. E poutèt sa ou wè tout batay sa ki gen la wi. Labatwa, ou wè y ap pale w de labatwa. E menm nèg sa yo k kraze labatwa wi. Al labatwa, boule kay labatwa, touye moun labatwa. E menm reyalite sa toujou. Paske nèg yo gen enterè yo nan tout zòn nan nèt. E sa fè yo vle leve kont nou. E n konnen n p ap bay nèg sa yo zòn nan. E n p ap ba yo zòn nan, e n p ap fè zak nan zòn nan tou pou moun zòn nan vin leve kont nou tou. Paske pèp la n bezwen. Espwa nou e sou pèp la l ye. San pèp la pa t ap gen nou menm. San nou menm pa t ap gen pèp la. E pou sa n ap goumen pou zòn nan. Lapolis p ap janm ba nou vag. Paske sa k fè m pral di w lapolis p ap janm ba nou vag, paske pa bliye se yon fòs legal li ye. Lapolis pa janm zanmi bandi vre. Èske w dakò ansanm avè m? Sa ka rive, polisye a li menm, sa k gen konprann nan, ka deside li fè yon ti poze pou moun ka fonksyone nan zòn yo. Men pa vag li ba nou vre. Èske w dakò avè m? Sa ka rive, jan n ap goumen avèk bandi ti sous yo, nèg Kafou yo, e pa polis yo non, bandi yo. Paske e bandi k melanje a polis pou vin goumen avè nou. Ayè sa ka rive, gen polisye Kafou ki chwazi goumen avè nou tou. Reyalite a m konnen l e sa fè nou pa t ap janm pran yon polisye pou n ap touye l, pou n ap koupe tèt li. Gen polisye Kafou ki vin goumen avè nou. Bandi an li menm al kote l, sa l ap vin di l? O men nèg yo ap avanse nan zòn nan, nèg yo bezwen pran zòn nan. Yè, nèg la gen zam nan men l, li se yon fòs legal, fò l goumen pou zòn li. Men w ap wè gen polisye k kòmanse konn vrèman verite zòn nan, w ap wè yo kòmanse repliye, yo pa tèlman vin anmède nou. Paske yo gentan wè e pa anmède nou vin anmède moun Kafou, yo wè e lakay nou n vin chita. Nou menm nou tout, lapè pa n nou te toujou fè l avèk pèp nou, avèk nou menm, wi nou menm. Paske depi lè cha a pa la, konbyen bal ou tande k pete nan zòn nan? Zewo bal. E nou menm nou pa la tou pou n goumen, nou la pou n pou fè lapè a tout moun.